Fò m te rankontre w pou kè m te bat fò. Se pa dat m ap mande pouki Bondye pa t fò w. Fò m te player pou montre m ke m pa t fò. Fò m te gen yon ex pou m konn gen bagay m pa fò w. E fò m te damou pou m wè m potko janm renmen. Fò w te fè m swiv ou pou m wè m potko janm mennen. Ou fè m reyalize k ankenn fanm pa t janm renmen m. Fò n te viv ansanm pou m wè m potko janm wè menm. Kè m te gen plas pou lòt, ou fè l vin piti. Ou fè l vin sansib, lòt yo te fè l vin pi di. Ou pa t kwè nan tripotay e nan lòt moun ki di. Fò m te traka pou te fè m vin didi. E depi w te bò kote m, m pa t ka pa byen. Ou te fè m chante plis lanmou ke Lara Fabian. E fò m te. Jodi a e chans mwen wi frè. Men m pa bay koze sa bagay. Moun ke m deside a m deja di l deja. Depi sot wè l la m pa enterese. M pa vle fi sa, m pa vle non. Mwen ta se jèn jan e deyò ye. La. Wi, jodi nou pa gen anyen n ap fè, nou jis di n ap pran lari an pou nou danse, se yon bèl ti dans. Non, non, li menm. Mwen ap fè yon ti sòti deyò a. Wap fè yon ti sòti? Wap kite m chita? Ok, bon. Mwen annik nan lari m la, m wè w sòti, m wè w Ebyen ale. Bon, ou t ap tann ou deyò? Non, mwen pral. Telefòn m ap fè desann e m pral nan. Ti cheri mwen renmen w. Isi a w abite? Wi. Ki kote w abite? Lasous. Ou vin la souvan? Pa tèlman, yon lè konsa, m ka vini avèk zanmi m pou pran plezi. E ou menm? Bon, m vin la souvan. M pa janm gen chans wè w. Petèt lè m vini an, ou ka pa vini wè m. Ok. M pa gen anpil tan devan m. Nou ka ret an kominikasyon. Ou gentan fè yon bèl zanmi konsa. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Wi. Ok, mèsi. Ou pa bezwen non pa m non la. Wi, sa posib. Mèsi. Ki non ou mete? Ok. M manke bliye. Non pa m se Young Sage. E non pa w? M pa konn non pa w. Mwen se Kati. Se Kati, pa vre? Wi. Ok, anchante Kati. Lòt fwa ankò. Ok. Pa lage m, ou konnen. Lè m pase deyò lakay ou a, m bay bandi jodi a. E sa l ye? E sa l ye? N ap tou pase, n ap tcheke lòt sa. Medam, gen boul bagay wi frè. A kiyès w ap pran ti black la mwen menm? A ti black la? Toujou klasik, toujou klasik mwen menm. Ki moun klasik, Bondye? Ki moun klasik? Saj! Yeah! Zo, wi, non, sa k gen la? Mesye, ah, ban m poze la menm. Gade kou kochon, gade. Sa k gen menm? Ah, ou konnen. M poze menm. Poze menm. Sa w t ap fè la? On ti chita m fè la. Bagay anfòm? Poze menm, konnen. E, ban m di w. Pa gen ti bagay sa m ap mennen, sa k gen menm? Ou konnen. M pa tande w menm menm. M poze menm. Li lè nou te pull up. Yo! Oh! Pandan m ap di w sa papa. A pa sa m ap konseye frè. Ban m di w pandan de sa, kot sè w yo? Sè m yo la, hein. Ban m di w sa m pot de siyèt pou sè w yo wi menn. Ou konnen. Ou bezwen zanmi yo menn. M tèlman renmen stil timoun sa yo baz anfen. Yo frajil wi. Yo frajil wi. Mwen m toujou kwè sa timoun sa yo toujou nan sans mwen timoun yo toujou fre baz oh. Timoun yo fre. M ba ou nimewo telefòn mwen mwen menm. Manman. Ah wi. Ou ap fè pwoblèm. Ou pa t fè sa ou menm? Non. Ah wi! Wi. Eh wi. Wi. Tèt chaje. Epi tou, ti zanmi m te kwaze nan best friend nan. Yo pa mal non, m renmen ti zanmi m. Oh, m renmen zanmi m, m renmen yo anpil. M menm ka di zanmi m yo. M renmen zanmi m yo. Tèt chaje. M renmen zanmi m yo. M anvi tande timoun yo la, m wè yo poko rele m pa egzanp. Ebyen sa n ap fè, n ap tann yo rele nou. Ebyen, se sa pou nou fè. Wouyy frè m ap mouri nèt. Frè m ap mouri. Fò m tou jalou deja. Pou ou? Pou nou, kòman pou mwen an? Pou nou! Pou ou menm Kèlou. Pou mwen. Pou nou tout. Pou ou. Ebyen ok sista. Fò m pa jalou pou mwen ok. Tèt chaje. Si misye te di m ou gen sè m. Jan chich, jan chich, jan chich. Ah monchè, se konsa moun gen zanmi, ou pat konn si l te gen sè? Leisha. Ou manke di ou pat konn si misye te fèt. Bon, m rele l. Leisha. Oh oh. Men bagay. Mesye, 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 mesye. Kòman nou ye, kòman nou ye? Di m sa wi. Ou sa manman w fè yo ba? Sa pase misye, sa yo pase misye. Sa, non, timoun sa yo, yo pase misye. Sè w yo ye? Gade, gade, gade. Gade yon timoun, yon bèl ti, bèl timoun konsa. Ah monchè, pa fè m sa. Bo gason m ye, pa fè sa Pa fè m sa, pa fè m sa. Devan Bondye, devan Bondye. Devan Letènèl menm. Aprè men, aprè, aprè. Sa k gen? Tèlman chalè m la, gen chalè men. Monchè. Anpil chalè, anpil chalè. Ban m di w. Sa w t ap fè la? Dòmi m t ap dòmi. Yo. M te kouche, an rezime, jan w di la. Yo, kolòn, ban m di w. Sa w te fè menm aprè lè nou te fin pale a medam yo? M poko rele non men. Ban m di w. M pa rele, m pa. Apa e pandan m ap vini nan wout la menm, m sa m ap ba yo pi byen. Kisa misye di la? Sa misye di w la? De medam yo, bay. Ou plake a youn, se plake a yon lòt. Oh, bon konnen, bon konnen. Yo, pa tchoup konsa non men. Sa pa tchoup reyalite men. Apa wap di misye. E pa zanmi w li ye? Ou konnen, ou konnen lestomak mwen glise. Èske ou konnen lestomak mwen glise? Pandan m di w sa, pandan m di w sa mesye. M pa janm eseye rele lòt la non. M pa rele non mwen menm. Kòmsi m ba nimewo a. M anvi fè sa kounya men. Mwen menm menm, m gentan konnen m pi gran pase w. Dayè m di w konsa e ou l pap aksepte. N ap swiv. M tèlman kontan lè w ap di bagay sa. Bon verite konsa. M renmen lè w di sa anpil wi. E verite. Timoun yo nan sans mwen wi. M renmen lè w di sa anpil. Kite bagay frè m sa. Timoun yo nan sans mwen menm. Ou kite bagay frè m sa? Ebyen ok Jenny. Non, timoun yo nan sans mwen anpil. Ti yo boulvèse lespri m tout jan. Lè m kwaze avè w, waw, m te sipoze wè m ap fè vi, m ap bay. Serye? Wi. Seryezman? Ok. Ban m di w mesye, pandan m di sa menm, depi yè swa m ap dòmi menm, se a ti dam nan m ap panse depi yè swa, se blag pa. Ban m eseye rele l, li te ban m nimewo l, m bay. M enterese avè l wi men m pa fè sa pou l pa wè m twò prese ou konprann, men m renmen l. M ap eseye rele l. Tann, tann, tann. Tann li. Menm mwen menm m ta renmen tande yo tou. M pa konn sou sa. Alèz. Tonton bagay. M pa ka di konsa m pa ka pale de yo, ou pa kab di m bagay m pa la. Non, w ap pale de yo aprè yon epi. Defwa mwen sonje wi. Non, donk vle di pale de frè. Ah bon? Alo? Salut. Anfòm wi e ou menm? Humm. Ban m di w. Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Wè, se li menm. Mwen anfòm wi. Ou konnen, mwen te gen yon vant fè mal k ap domine m, se sa k fè m pa t fè sa. E m pa t itilize telefòn, men m toujou panse avè w wi. Wè. Bon, frè m Black pa la, nou ka wè jodi a? Oh, ban m di w, m te gen yon fòmilè m ta pral ranpli, mwen menm a zanmi m nou, yon fòmilè m ta pral ranpli, m ka pase ba w yon vizit wi. Bertine? Wi, m ap vin avè l, m ap vin avè l. Ou di m Black pa la? Ou konn Black konnen ki frajil li ye? Non li pa li pa la non. Dakò. Ah wi m raple m. Ok. M ap tann ou. Yeah. Sista. Baw! Bon bagay! Ok, cheri. Talè, talè, kòman, kòman, kòman? Gade yon tenten mesye! Mesye, mesye, bagay yo fèt. Mesye, mesye, mwen kèm pou wè. Konbyen mò ou wè? Ah misye frekan li depi ou jwenn fanm paw la pou pale m paka fè w pase mesaj mwen gade misye. Non banm di w men. Mesye. Ou gen nimewo paw la. Ou gen nimewo paw la poukisa ou pa rele l ou. Sak di m gen minit. Tande, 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 tande. Tande. Ou te ka di m sa men e pa men e pa sa m te vle e pa sa mwen renmen. Tande, tande. Oh yo al mete ak sou, al mete ak sou. Sa k pase menm? Nou gen konekte avèk timoun yo. Paske kou n ap pale de yo, epi tou mèt rele m. Tèt chaje ap vin la wi. Prepare w. Tande Prepare w. Prepare w, prepare w, y ap vin la. Ebyen ok sè. Prepare w. Antouka, ou konnen Black pa vle lè m saj pou m ap wè w. Ebyen nenpòt jan. Nenpòt jan. Mwen menm, Defwa m kwaze pye m pa wè pa la ti bebe a m pa kwè gen anyen ki ka deranje m. Oh deranje sè m sa w di? Sa w di? Sa w pral di? Oh. M pap di anyen non. N ap swiv. Wi oh. Mwen menm depi frè m pa vle tout jan tout jan mwen menm se li m vle l pa ka lòt ke Zòkèyi. Ebyen ok sè m. Mèsi sè m mèsi mèsi. M renmen l m renmen l. Lè se li m vle, m pa lòt, se li m vle. Antouka, sa k pase menm? Sa n ap fè? Nou pral retire rad sa t sou nou yo pou nou met yon lòt rad? Wi. Konnen bagay, bagay, bagay pou yo tou tonbe kote wè nou. W ap swiv? Sa n pral chanje nou. Ou sou telefòn ou pa vre? Èske w wè m bo? Ou bon monchè. Ou sou telefòn ou pa vre? Èske w wè m bo? Ou rele fanm ou pa vre? Fanm nan di w vin a zanmi. Mwen menm a zanmi m. M pral lakay mwen. Non, m pa prale kote nou prale mwen menm. Ou pa prale? E jènjan. Mwen m pa ka mache a jènjan. M pa ka mache a jènjan. Yo vin met rad sou ou. Ah, mesye, nèg yo pran men nan yo vre. Ah! Mesye! Mwen prale pou nou wi. Mesye. A se black yo. Se black. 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 Black m konnen an. Pou mwen li son kado, an menm tan l se yon fado k ap fè m goute le syèl fado, men m pa janm swete.